nan lè sa a, nou gen rezon pou n ka ap sèvi Bondye. Wi, menm jan Kris te mouri pou nou menm sou le bwa di Kalvè, e li resisite pou nou menm, èske w pa ta vle mouri avèk li sou lakwa tou? Wi, menm jan Kris pwononse nan Matye 5, di vèsè premye a vèsè 12, Kris di, Benediksyon pou moun ki pòv nan lespri yo, paske se pou yo wayòm syèl la ye. Benediksyon pou moun k ap kriye, paske y ap jwenn konsolasyon yo. Wi, benediksyon pou moun ki dou, paske latè va eritaj yo. Benediksyon pou moun ki grangou pou jistis epi ki swaf li, paske yo va kontante. Benediksyon pou moun ki konn gen pitye pou lòt, paske yo va gen pitye pou yo. Benediksyon pou moun ki gen kè yo pwòp, paske yo va wè Bondye. Benediksyon pou moun ki travay pou lapè, paske se pitit Bondye yo va rele yo. Benediksyon pou moun ki pèsekite pou jistis, paske se pou yo wayòm syèl la ye. Se va benediksyon pou tout moun, pou moun, lè yo va avili nou, lè yo va pèsekite nou, epi yo va di nou move pawòl ki pa vre sou nou. Tou sa akoz non mwen. Se pou moun ki nan lajwa, se pou yo kontan, se pou yo kontan. Paske se yon gwo rekonpans nou genyen nan syèl la. Vrèmanvre, konsa moun te pèsekite pwofèt ki te avan nou yo. Benediksyon pou ou menm k ap soufri paske w ap soufri pou wayòm Bondye a. Benediksyon pou ou menm mari w k ap pèsekite w poutèt w ap sèvi Bondye. Benediksyon pou tèt ou menm ki pran desizyon pou sèvi Bondye, paran w leve kont ou. Wi, benediksyon pou ou menm ki chwazi soufri avèk Jezi Kris pou wayòm li an. M ap di w maten sa a pa dekouraje. Petèt lè w pa t konvèti, ou gen yon seri de maladi ou pa t janm fè. E w a sezi lè w vin konvèti ke w fè maladi sa yo. Lè w pa t ko konvèti, ou pa t janm soufri sik, ou pa t janm soufri tansyon. Men m ap di w maten sa a, pran kouraj. Petèt, men jan Bondye di, Jezi Kris di, benediksyon pou moun y ap pèsekite yo, yo va jwenn jistis yo. Mwen te kwè ke maten sa, w ap jwenn jistis pa w la kanmenm. Wi, w ap jwenn jistis pa w la kanmenm. Paske jij la k ap egzèse lajistis la, li jis nan jijman l. Li jis nan jistis li. Li mete jistis la kote yo ye, kote jistis la dwe ye. Li bay rezon an kote gen jistis. Wi, si mouri pou mouri, ou dwe mouri nan bwa Kris. Nou ka pran egzanp avèk fèy bannann. Yon pye bannann ka gen anviwon 400 fèy. 20 fèy. Ou wè tout griyen, tout lonje yon kote. Men lè pou yo mouri, yo vin mouri nan pye bannann nan. Men maten sa m ap di w, mouri nan bwa Jezi, w ap jwenn konsolasyon w. Ou mèt nan tonbo a, Kris ap veye w. Ou mèt a la koma, ènmi an pa ka fè dappiyanp sou ou. Se vre, ènmi an ka panse li ka viktim ou, li pa kapab. Se vre, ènmi an pa ka fè anyen avè w. Paske se Bondye k ap veye sou ou. Revèy matinal, ou leve m chak maten. Se Bondye k ap veye sou ou. Ènmi an pa gen pouvwa sou ou. Si ènmi an te gen pouvwa pou ou, jodi a 30 desanm, ou pa t ap wè l. Ou gentan konnen byen klè, tout pouswiv ènmi ap pouswiv ou, se pou l elimine w. Se pou l ta elimine w an tout antye, ou menm ak tout fanmi w. Men li pa kapab. Se a pou san rezon Bondye di nan Som 91, M ap pase zanj mwen yo lòd pou yo pote w, menm pou zòtèy pye w pa kase sou okenn wòch. Bondye ale pi lwen, li di konsa ankò, W ap peze pè epidemi, kontajyon. Ènmi an voye sou kay ou pandan w ap dòmi, ou pa bezwen pè bagay sa yo. Petèt maten sa w ka dekouraje atravè sik ke w fè a, ou ka dekouraje atravè tansyon ke w fè a, ou ka dekouraje atravè tout kis w ap soufri an ke w pa ka anfante, ou ka dekouraje atravè kansè ke w genyen an k ap nwi w lan, tèt fè mal la. Pèt de san an, toudisman an, ou toujou mal alèz, vire tounen. Non, pa dekouraje. Kris te mouri sou le bwa di kalvè. Wi, Kris te mouri pou ou menm. Èske ou vle mouri ansanm avè l tou? Rete nan bwa l. Men li di konsa ke benediksyon pou moun k ap kriye, paske yo va jwenn konsolasyon yo. W ap kriye isiba, men ou jwenn konsolasyon w. Bib la rakonte nou yon istwa ki se istwa Laza. Kòman Laza t ap soufri. Kòman li mete dlo nan zye. Se vre, zanmi pa l yo pa t bay valè. Nonm rich la pa t bay valè. Paske li te kouvri ak maleng. Li te kouvri ak maleng. Nonm rich la pa t janm dakò pou l ta antre nan salon kay li, kote tout gwo chabrak yo reyini, kote tout gran wa yo reyini ap bwè brevaj, ap koule bweson yo. Men, li te gen yon espwa toujou, paske li t ap sèvi Bondye. Lanmò vin pase. Zanj Abraram pote bay nan pye Bondye. Zanj Abraram pote bay nan pye Senyè a. Li resevwa rekonpans pa l yo. Men ou maten sa, menm si w ap soufri nan kò sa, se vre, pou yon ti tan, pou de twa mwa, menm si w ap soufri pandan dezan, twazan, katran, senkan, sizan, ata ventan menm. Sa yon ti bout tan li limite. Lè Kris va fè dezyèm retou l la, li vin chèche lè kwayan, lè kwayan, nou lè kretyen. Wa sezi wè kòman ou pral rejwi ansanm avè l. Wi, ou pral rejwi avè l. M ap di w byen maten sa a. Wi, fè kè w kontan. Rejwi an èl. Fè kè w kontan paske w ap soufri avèk Kris. Benediksyon pou moun ki dou paske yo va. Latè va eritaj yo. Maten sa m vle di w byen ke Kris nan, ke Jezi Kris di nan Matye chapitre 11 vèsè 28, oubyen Matye 28 vèsè 11, li di vin jwenn li nou tout ki fatige, l ap ban nou repo. Kris pa ban nou repo sèlman repo pou repo. Li ba nanm ou repo pou tout tan. Li fè w jwenn yon eritaj pou tout tan paske li sove w. Wi, li fè w jwenn yon repo pou tout tan paske li sove w. Wi, èske w ka fè priyè sa a? Senyè, mwen konfye m nan ou menm. Wi Senyè, malgre tout pwoblèm difikilte yo, se nan bra w pou m mouri. Se yon priyè moun vyolan. Se yon priyè ou ka dwe fè avèk vyolasyon. Ènmi an pa dakò lè w fè, lè w di pawòl sa yo. E pou di wi Senyè, mouri pou m mouri, n ap mouri nan bra w. Viv pou w viv, n ap viv ansanm avè w. Paske se ou menm ki pwomèt, ou di konsa ke benediksyon pou moun k ap kriye, paske yo va jwenn konsolasyon yo. Ou menm, se ou pa jwenn konsolasyon non, ou deja resevwa konsolasyon paske ou resevwa Jezi Kris nan lavi w. Moun nan mond lan soufri avèk dlo nan zye, y ap soufri avèk enkyetid. Men nou sòm san krent kan latè boulvèse. Nou sòm san krent kan lemonn boulvèse. Menm jan otè a di, kan lemonn boulvèse, nou sòm dan la, dan lapè. Kan lemonn boulvèse, nou sòm dan lajwa. Nou lè kretyen. Pa egzanp, kowona boulvèse mond lan. N ap viv ak kè kontan. Kèlkeswa epidemi, tranblemanntè ta pase, n ap viv ak kè kontan. Paske Bondye pwomèt nou, li di konsa ke nan Jan 15, vèsè premye, Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Non, kè w pa bezwen kase. Kwè nan Bondye, kwè nan Pitit la. Kwè nan Jezi Kris, se kwè nan Bondye. W a sezi wè kòman pou tout afè w, Bondye ap beni w, w ap jwenn pwoteksyon anba li. Men David te di nan Sòm 23, Men si l ap mache dans le l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Men si l ap mache anba lonbray lanmò, li pa pè, paske Bondye ansanm avè l. Wi, Bondye ansanm avè l. Wi, Bondye ansanm avè w. Men jan Kris di konsa ke benediksyon pou moun k ap kriye, paske yo va jwenn konsolasyon yo. Bondye deja ba w konsolasyon pa w la. Wi, Bondye deja ba w konsolasyon pa w la. Ou pa kwè Bondye te mete w an defi? Non. E Bondye jwenn, Bondye ba w solisyon. Se vre, pou ènmi an, ou pa sipoze wè mwa desanm 2020 sa, o non de Jezi, w ap wè 2020, 2021, 2022, 2023, ata X, Jezi Kris pa fè retou pa l la. W ap viv pou laglwa de Dye. Pou w viv, pou w viv, n ap viv a la glwa de Dye. Men jan Bib la di, kisa sa ta itil yon moun ou gen lemonn kòm byen kòm richès ou, kòm lò, epi ou pèdi nanm ou? E men jan apot Pòl kanpe, li di konsa ke, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course et j'ai gardé la foi. Wi, ou nan konba, ou nan yon kous, kenbe lafwa ou. Men jan apot Pòl di ankò nan Filipyen 4 vèsè 6, Que votre cœur Wi, que votre cœur ne se trouble point, tout simplement. Ne vous inquiétez de rien, faites connaître toutes vos besoins par des prières et des actions de grâce. Se nou menm ki jwenn privilèj sa a. Se te zanmi w, Renel Desauguste, pa dekouraje. Bondye gon plan pou ou. E plan Bondye gen pou ou a se benediksyon. Men li di nan Jeremi, Car je connais les projets que je forme sur vous, projets non pas de malheur, projets de l'avenir et de l'espérance. Pawòl Senyè mèsi. A la pwochèn. Se te frè Renel Desauguste Cadet. Bye bye. Mèsi tout moun.